Ok. M salye Ayiti, m salye lemond. E depi n tande vwa sa nou gentan konnen e rezistans lan, Tigrès rezistans. Ok. Fòs Maryani an. Ok men ou wè la, aktyèlman la nou twouve n sou ray ki nan wout nasyonal nimewo 2 a. Jodi a m ap fè moun depatman Nip, depatman Grandans, depatman Sidès fè konesans, ok, depatman Grandans fè konesans ak moun k ap bloke machandiz yo sou wout la, k ap fè bagay yo pèdi. Sa se rantre espas Steve Karoly, se pou espas sa a. Karoly menm pèsonèlman, ou wè tout kay sa yo n ap gade a, tout kay sa yo gen sou bidjè pou kraze. Paske Steve Karoly gentan pran tè sa yo deja. Nou pral moutre lemond pou ki moso tè tout sa w wè k ap fèt Maryani an fèt. Ok. Tout sa w wè k ap fèt ki bloke 4 depatman a rès lwès la. Ki fè w wè gouvèneman lwe Steve Karoly, ou wè tout espas sa yo, se espas ki pou kraze. Men rantre a. Ok, men rantre a. Espas sa w wè la, se yon espas ki te gen yon pò. Ok. Ti kal bagay yo toujou la. E se la yo debake sèl, debake chabon. Sa w ap gade la e ti rès depo chabon yo. Steve Karoly pran l, ok, avèk kowonpi parèj li yo pou l fè pò. Men pou sa, 4 depatman bloke, Maryani ap kraze konsa. Yo ba l 4 cha traktè. Ok, pou moun yo konprann reyalite a. ULCC, ONI, gen non poko mete nan lis nèg k ap kraze peyi yo wi. Steve Karoly, Joel Karoly, nèg sa yo paske yo gen peyi rezèv. Men pou ti moso tè, ou tande, Madam Olguine Lelambi, ou ap peye pa nan grenn. M ap ban nou non moun ki bloke nou yo tande, 5 depatman an. Gen Steve Karoly, Joel Karoly, Madam Olguine, pa nan grenn, nèg karavàn yo. Wè l, men pou ti moso tè a, mezanmi. Wè l, men pou ti moso tè a, li pral fè waf li. M ap moutre nou wi. Li pral fè waf li. Se pou sa, se pou sa wè tout Maryani ap kraze yo di w, nou se gang, nou se sesi, nou se sela. Ok, nou kapab wè, m ap fè zoom pou nou. Nou wè ti bato yo? Sa se la a Steve Karoly te desann elikoptè l vin vizite epi kòmanse tout la yo te gen kontenè, li te gentan mete zam. La a, nèg karavàn te retire, te mande misye yon sòm kòb avèk pou l te kapab travay. Misye genlè t ap fè rebèl tou. Yo pran zam yo, misye te oblije leve kèk bagay. Tout la yo te gen blòk wi. Ou wè, nou kapab wè kloti a. Ban m bay zoom pou nou, li te gentan kòmanse fèt. Ok. Sa se lokal, ou wè, e pou lokal sa, Steve Karoly, madam Ini. Èske w konprann? Madam Olguine, eskize m, madam Olguine ap kraze Maryani nan nivo sa. Men pou ti moso tè, depatman Grandans, depatman Lwès, depatman Sidès, depatman Nip, ok, Sid, yo bloke konsa. M pral moutre nou. Sa vle di pou moutre w, peyi a rezime an laboujwazi. Se boujwazi k ap dirije. Ok Steve Karoly nou pa anpeche w fè pò a non paske l ap yon devlopman pou kominote a men pa vin enplante gang ou ladan l ok pa vin enplante gang ou ok pa vin enplante gang ou men ni wè l sa a se yon ta de malere ki konn fè ti vwayaj ou wè bato yo ap pouri sa vle di bato yo vin pa ka fonksyone yo entèdi yo desann chabon la yo entèdi yo desann sèl la la gentan pa pou yo ankò wè raje pouse pa t gen raje sa yo se nèg karavàn ok m ap fè yon vizyonaj anlè a pou nou wè l. Sa se mòn nan. Sa se mòn nan. Anlè tèt Mondezi, anlè Maryani. Se pou sa ou tande 4 cha. Ok. Nèg yo bloke nan chanèl. Pandan nou di gen lapolis k ap opere. Chanèl bloke. Valè manje k ap gaspiye dèyè a mesye. Malerèz pa ka jwenn dlo. Anba Leyogàn, Jeremi, lòt kote yo. Nou bloke mesye. Aji ak konsyans. Steve Karoly pa ayisyen. Poukisa n ap fè djòb pou Steve Karoly? Pou Joel Karoly? Hein? Men ni. Olguine, madam Olguine Lelambi, w ap peye, w ap peye pa nan grenn pou bloke Lelambi. Ok? Steve Karoly ap peye nèg karavàn, bloke dèyè mache, bloke bò simetyè, bloke nan chanèl. Konprann? Y ap ba yo bal, y ap ba yo zam. Konprann? Epi l gen 4 cha blende a la dispozisyon plis yon traktè. Men ni mezanmi, men pou ti moso tè sa a. Kote Steve Karoly bezwen fè waf la. E pou li tande. Nou tande tout deblozay sa k ap fèt Maryani an. Gon ta de medya an liy. Gon ta de medya an liy ki soti pou rekreye gè Matisan a bouch yo. Konprann? M ap swiv nou wi mesye. Medya an liy yo nou pwazon peyi a. Ban m moutre nou. Ok. Imajine nou 5 desanm nan la pral fè 1 an. Ay lanmè a. Ay lanmè a. 5 desanm nan la pral fè 1 an. Wè lanmè a se la Steve Karoly bezwen pran pou l fè pò. Ok ou gentan pran l. Premye gouvènans sosyal pa pwodui gang. Ok. Pa pwodui gang. Nou wè espas sa? Nou wè espas sa mezanmi? Sa se e pou espas sa a, tout rès 4 depatman a lwès la bloke. Konprann? On lapè k pral gen 1 an la, 5 desanm pral fè l 1 an. Medya an liy yo, jounalis dèyè mikwo, dèyè telefòn yo, yo bezwen kraze l, y ap fè difizyon yon ta de bagay ki te pase deja, epi yo di se lapè pèpè. Mesye wè djòb medya an liy, wè djòb jounalis dèyè kamera k p ap viv Ayiti yo, wè djòb jounalis fatra k p ap viv Ayiti yo, se yo menm k ap prezante nèg sa yo kòm dè zantreprenè, konprann, e kòm moun k ap fè peyi a mache mennen. Men pou ti moso tè 5 depatman bloke, tande. Ok se pou sa maten an m te di nou fò m vin moutre nou valè machandiz k ap gaspiye, konprann, valè manje ki andeyò k ap mi.